Bonjou, bonswa, tout moun. Pale pou nou rantre nan kay la. Plizyè abitan ki t ap viv Matisan 9 ki te kouri kite kay yo nan twazyèm sikonskripsyon Pòtoprens lan swit ak gè ki te eklate nan mitan 3 gwoup gang pou teritwa sa yo genyen kèlke semèn depi sitwayen ak sitwayèn sanzabri sila yo pwofite de trèv bandi yo pou al pran ti rès materyèl bandi yo kite pou yo. Leta san pouvwa desann e Leta san pouvwa monte. Kidonk, medam di mesye, bandi toujou gen pouvwa anndan peyi Dayiti. Blokis anndan Matisan pou ta fè sanblan ke tout bagay ap mache byen anndan Matisan, epoutan koze a gentan pran lari. Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, mwen santi w ta byen renmen fè sa lè w fin gade videyo a. Ebyen ti videyo sa se pou ou, gade l byen w ap konn kisa pou fè. Ak ou menm ki te gentan abòne, gade, like, pataje e kòmante. Se sèl fason w ka ede nou avanse. Mèsi anpil, on gwo bwavo pou nou. Men nouvèl la an detay medam di mesye. Se Kretyèn? Wi, Kretyèn mwen wi. Grenn tenis sa m pa konn kote l ye. Se Kretyèn mwen ye. Chanpy Desperance lan te pran konn mwen m pa sa. Mwen monchè e bay moun fou l ap regle la. M pa regle bay moun fou non fou. Se pou sa la pou m mare yo pou m mete yo sou tèt mwen m al avè yo. Bon jan m kite nou gran la non. Kote dam nan ye? Gade dam nan poko janm fèt pou l desann non. Alò, kòman n ap viv yon sitiyasyon sila? Kòman n ap viv yon sitiyasyon konsa? Sa se lakay nou? Men kounya la. Pa gen anyen. Nou pa gen anyen ka sove la, nan. Non, fò m pran rad mwen friz, sa. Sa w pran la? Oh. M poko gade sa k bon adan di pou mwen. Nan sak li yo te ye. Ebyen nou sanble. Menm wè lapli ap reprann nan Matisan, alò nou pa gen ide pou nou tounen? Ki sa n panse k ka fèt pou n tounen lakay nou? Nou pa p viv kote n ap viv la, nou pa p viv. Depi nou kapab, depi, depi, Depi Letènèl ta ba nou pasaj la. Mesye yo asepte pou yo antann, depi yo vle tou, nou espere n ap tounen. Ok, ok. W a konprann, ka konprann sa k pase a, w a konprann sa m vle di w lan. Men kote nou ale a, èske n ap viv byen? Bon, nou p ap viv byen paske w kay moun, w ap imilye. W a konprann? Ou kay moun, w ap imilye. E mwen menm, sèl mwen menm, mwen vle m gen nenpòt 20 moun lakay mwen. M gen nenpòt 20 moun lakay mwen. Gen pafwa ou oblije sipòte moun nan pou bay manje chak jou. Pou bay manje, se pa lagras n ap viv, frè. Se pa lagras n ap viv, frè byeneme. Alò, lè n te kite kay la, e pa konsa n te kite. E pa konsa n te kite kay la. Non. Sabrina, ranmase nou pou n ale, Sabrina. Zòt n plis wè nan peyi a, sa k pa bon ditou a, se nèg k ap netwaye tou ego sa yo, e tenten y ap fè. Se anlè pou y ale bay minis anviwònman an mesaj sa a. Se anlè pou y ale netwaye tout tou anlè. Tout tan y ap ranmase anba pi y ap jete anwo. Bay moun fou y ap fè la. Men kounye a kote w ap viv? Ou t ap viv la, kote w ap viv kounye a? Mwen menm, vin wè kay mwen, vin wè sa yo fè l. Men kay mwen, men kay mwen. A e kay ou? Men kay mwen, vin wè sa yo fè l. Yo antre ladan yo balize nèt, vin wè. Nou pa bezwen antre ankò. Vin wè non, vin wè. Non, ou ka pale avè nou, pale avè nou. Non, m pale avè nou pou nèg k ap blokis, y ap mete nan lari a pou granmesi, epi pou nèg k ap antre kay moun. Depi se kay ki la, yo fouye tout. Konbyen tan w gen nan zòn nan la? Mwen menm, m la depi an 72. Premye fwa w viv yon sitiyasyon konsa? Wi, premye fwa. Premye fwa yon sitiyasyon konsa parèt. Se pa posib. Dènye moun ki te mèt kay, tout kite yo y ale. E daprè, Bandi antre. Daprè ansyen nan zòn nan, kisa w panse kapab fèt pou lavi reprann nan zòn nan? Anben, fòk yo ta repare kay yo bay moun yo. Dayè yo vòlè tout afè moun. Fò yo ta repare kay yo pou moun ki gen kay yo rete. Epi bandi yo ki gen zam nan men yo a, pou yo ta retire yo nan men yo. Men si w pa retire zam nan men bandi, e kòmsi w pa fè anyen non. Ou tande lapè, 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 tout nèg la gwo zam li nan men. Pa gen anyen k ap mache non. Vin wè, vin wè sa yo fè kay mwen. Vin wè, fè kay mwen. Antre, mwen antre, mwen antre. E kay mwen. A e kay ou? Wi, yo antre la, yo pran tout, yo balize, debalize la. Yo pase bò isi, men w ap jwenn pòt yo tou ouvri. Men pòt yo tou ouvri, mwen gade, men. Sa e bib ou? Bib mwen, men. Yo antre, yo antre, men tout sa yo travay yo. Dènye sa yo te gen la, bann vèsèl, yo pran tout. Konprann? Wè, yo pran m te gen, men m te gen yon doum la, m te konn met dlo. Men ni, bay w ap wè, men ni, men plas li yo pran, epi vin wè tou. Vin wè tou. Li bay yap tou. Non, lave moun anlè a. Ka pale avè nou. Li bay yap tou. Men, yo antre, m te gen yon doum la chay plen rad mwen, yo ouvè amwa mwen, yo ouvè malèt mwen, ou konprann? Men tout travay yo fè nèt, dènye sa yo pran kabann ki te la, yo pran, yo antre nan chanm sa ankò, se chanm yon pitit mwen, men. E kounya kote wap viv kounya? Bon kounya map viv kan yon zanmi, kan yon zanmi men m gen pwoblèm anpil anpil, paske m pa gen kòb m al anfèmen kay, m pa gen kòb m al fè lòt kay, bon yo fin avè m la, konprann, paske m pap travay dayè m gon fè sou mwen, m te fè aksidan, konprann, ou wè li, m pa konn ki radyo ye. Alò w anvi tounen lakay ou? Oh! Pou m ta tounen lakay mwen men kounya la, mezanmi yo kraze tout sa m genyen. Konprann? Yo brize tout sa m genyen. Kounye a tounen lakay la, si ta gen mwayen, se tounen lakay la k ap bon pou mwen. Konprann? Se tounen lakay la k ap bon pou mwen menm. Paske lè w granmoun lakay ou, ou ka moun. Gen de lè dòmi nan zye moun, m pa ka dòmi. Konprann? Gen de lè dòmi nan zye m, m pa ka dòmi. Paske kabann mwen, fò m tann lè pou m dòmi. Konprann? Se granmoun mwen ye. Konprann? Men nou ap kriye. Wi, men fò m kriye, monchè, gen de lè dòmi nan zye mwen, m pa ka dòmi non. Fò m tann lè pou m dòmi. Dòmi nan zye m, m pa ka dòmi kay moun yo non. Gen lè m fè dòmi bonè, men fò m tann lè yo menm pou m ranje kabann mwen pou m dòmi. Ou pa abitye ap viv. Tandike men kay mwen. Ou pa abitye ap viv nan sitiyasyon konsa? Non, jamè monchè. Konprann? Se si m pa t konn Bib la, m t ap tiye tèt mwen. Konprann? Men m pa ka fè sa. Konprann? Se pa posib. Alò se paske w kretyen k fè w pa tiye tèt ou? Wi, m pa tiye tèt mwen, paske kòm yo di aprè lamò ou ka pran lòt espwa ankò. Konprann? Men tou pou m fin granmoun pou lakay ou, ou pa ka bon vini ak zam pou m etone yo. Mwen, pou m etone yo, w ap mache kabonn yo. Tankou lè chadiran gen moun rele pou li retounen rad rad nan malèt mwen. Konprann? Li retounen wè m ap mache a rad. Konprann? M ap mache a sesi, chaje a sela. Tout ti medikaman m oblije mache avè yo. Pou m ap pwonmennen. Konprann? M mache a pa pye, m se yon twalèt kenbe m. Se li kenbe twalèt mwen la. Se pa son vi. E bon vi li ye, mwen dènye moun ki la, met tout deyò. Ok, m pa konn ki medya w ye non. M pa konn ki laj, mwen rele Eustache Prudent. Ki laj ou? M gen 69 an. 69 an. Premye fwa w viv yon sitiyasyon konsa? Premye fwa, premye fwa, premye fwa. Tout pitit madanm mwen tout la nan lari. Kote madanm m ale, yo di yo pa ka pran m. Yo pa ka, pa gen plas pou mwen, se yon lòt kote m ye, gen yon zanmi. Konprann? Bon travay la ye. Dakò. Ok frè. Men, ann ale non. Ok.